Ou wè Fednaelle menm. M ap gad Fednaelle pa m nan ki nan live k ap di li fè bouzen pou Elezi, pou bagay sa yo, Fednaelle ap di se bouzen. Fanatik yo ki fè Fednaelle fè yon pakèt erè jodi a la. Ban m di w. Fanatik yo sitirè anpil. E y ap pran pòz yo renmen Fednaelle, yo pa renmen Fednaelle zanmi m. Se sa k fè Fednaelle fè tout erè sa. Ban m di w. Wè si fanatik yo te kanpe, yo te di, Fednaelle, nou renmen w anpil. N ap toujou renmen w. Men ou konnen w ankò. E fè yon ti pòs trè senp, di sorry, tout moun konn fè erè, petèt se te yon moman feblès, tout moun konn fè erè, sa fini. Sa m fini wi. Men fanatik yo ap chofe dife, ok Fednaelle ou mèt bouzen, ou se bouzen pa m, ou se bouzen pa m. Sa vin bay Fednaelle yon fòs, kounya Fednaelle rantre nan menm lojik la. Ki koz sa vin repete sa ki fè l pran kou sa la, al pran la. Pa bliye, fanatik yo ap chofe dife, ap di w wi nou vle w se bouzen pa nou, men ou menm se ou k pèsonaj piblik la. Wi, se ou k pèsonaj piblik la, se sa. Se ou ki atis la. Si w rantre nan menm lojik la, se ou ki pral pran frap la. Epi m ap di w, m se sèl moun ki ka. Men Lion, pandan w te nan kay la, èske l te manke bagay sa yo? Èske ou menm antanke gason nan kay la, ou menm ou pote nan kay la tou, e pou l pa ta gen nan, pou l pa ta gen bezwen sa yo, pou l pa ta gen bezwen sa yo, poukisa l reponn sa yo? Èske w panse kòmsi ou enkapab ki fè l di sa, ki fè l fè bouzen an? Èske ou menm ou te konn kanpe nan relasyon antanke pè de fami, ou konnen ke l gen timoun, èske w te konn fè devwa w antanke gason anndan kay la? Men, se la m pral di la wi mon ami. Ok. Fednaelle pa gen ti pwoblèm sa yo non frè m. Fednaelle, se la m pral di w la wi, n al kite fanatik pouse l ale, li rantre nan menm lojik y ap rale l la l ale, epi l tonbe. Li tonbe, ok. Ou wè, ou wè, m se sèl moun ki te ka nan background Fednaelle pou gon pakèt erè l pa fè. Paske ou wè si m te la, Fednaelle pa t ap ka oze ap fè yon live pou m la pou l ap di wi m se bouzen. Ou wè si m te pral di l, m te pral voye zye l, li gade l, ou wè m la, l t ap chanje pawòl la. Ok, ok. Pafwa nan vi a, fòk yon moun pa nan vi w pou te wè enpòtans li genyen. Tout moun sa yo la k ap pwopòze a Fednaelle la patnè m, tout ap di l ok, wi ou se bouzen nou, nou kontan se bouzen pa nou. Apa kounye a la l rantre nan lojik ap di l e bouzen ap lapide l, kounye a kiyès k ap lapide? Fednaelle k ap lapide. Fanatik yo konplis nan bagay sa. Monchè ban m di w, Ou wè Fednaelle, mwen menm map toujou renmen Fednaelle klè, m ka toujou di a nenpòt kote m pase. Fednaelle se yon bon moun wi Ralph. Ok. Fednaelle se yon bon moun. Men lal antre nan lojik kite vye zanmi mennen l. Paske ou wè, akoz de mwen ki te nan vi Fednaelle, zanmi pa ka manipile nenpòt kijan, yo pa ka antre fè nenpòt bagay. Donk sa vin koz pandan m nan kont avè l la, yo pwofite ap ba l konsèy ki pap bon pou li pou relasyon an kraze nèt. E la li menm rantre nan lojik la epi l echwe. Kounya la, m ap gade, wè m konn Fednaelle byen, m ap gad figi Fednaelle k ap fè live la men m di kèt Fednaelle pa ok men. Paske m konn, m konn, m konn Fednaelle. Ou konn Fednaelle pa w la. M di kèt Fednaelle pa ok. Yeah. M di kèt Fednaelle pa ok men. Fednaelle pa m nan k ap pale konsa, men Lion, men Lion, diskisyon sa ki sou Facebook lan ki pete an, kote ki ou mete de screenshot deyò, kisa ki koz diskisyon sa? Kòman l fè pete? Poukisa w gaye konsa? Èske se yon bagay ou wè ki pa fè w byen? Sa k fè w, sa k fè zen an pete sou entènèt? Monchè, e, ou wè bagay sa, se yon bagay m pa vrèman santi m alèz lè m ap pale de li. Men, èske se jalouzi k fè w fè sa tou, Lion? Èske se jalouzi, ou tèlman renmen fanm nan, ou fè jalouzi ou gaye? Non, non, tande, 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 Ralph. Tande, Ralph. Se pa vin tèlman jalouzi non, ban m di w, mon ami. Se sa m pral di w la. Se tout moun sa yo ki te fè live yo, avèk fanatik yo, avèk Fredly ki fè sa. Ban m di w, imajine w, m pa t ap janm di sa, m pa t ap janm lage okenn prèv nan lari. Men imajine w, moun yo moute nan kò m, yo pèp, maten, midi, swa, yo anmègde m, y ap di m bagay. Fredly moute, li sal mwen. Mendel moute, Mendel lave m. Mendel lave w serye? Wi, an bon lojik, an bon lojik, an bon lojik. Ou wè mwen menm, depi lè live la kòmanse a, m t ap call Fredly, m t ap di, bon, imajine w, m pral moutre w kote y ap fè bouch Fednaelle mal, Fednaelle di konsa wi, e li kay la, e li k peye kay la pou kont li. Manti. M pa ka di mwen k peye kay la pou kont mwen, men Fednaelle pa ka di l, paske se yon kay ki peye ren pou ren, pou chak ba mwatye kòb. 50 50. Men Lion, m gen ti kesyon pou ou paske Fednaelle fè konnen ke depi 3 mwa li remèt ou bag ou. So, si gen bagay ki pase aprè 3 mwa, so l pa responsab, kòmsi li remèt ou bag la, e sa gen 3 mwa li menm avè w pa nan relasyon, kisa w di nan sa? Ok, ban m di w. Ou di, Fednaelle di li gen 3 mwa li pa nan relasyon avè m. E gen, e gen, e, lè m ta, lè m, ok, nan Sendomeng premye fwa gen foto n ap fè, n ap pòs foto, bag nan dwèt Fednaelle. E sa potko gen 3 mwa. Nou pral pi lwen wi. Èske fèt dèmen, fèt dèmen sot pase la, li ko gen 3 mwa, Ralph? Èske li ko gen 3 mwa? W ap byen pale, w ap byen pale la. Èske fèt dèmen sot pase la gen 3 mwa depi l pase? Non. Non, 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 li pa gen 3 mwa. E lòt jou m te wè Sendomeng la, n ap fè bèl foto ansanm, bagay sa yo. Avèk fèt dèmen fèk pase, vwala, fèt dèmen fèk pase, ou fè yon pòs, ou di konsa, w ap fè elòj mwen. Epi ou di konsa, ou enpasyan pou ban m bebe pa m lan. Waw, bèl bagay, bèl bagay. Lè fini, lè fini, lè fini, lè fini ou di ou gen 3 mwa ki t avè m. Ak ki figi? Men se sa k vin pase la. Lefèt ke gen twòp moun k ap chofe kont Fednaelle, yo vin fè l ap di de bagay ke se li pa rann kont si pa gen ko, si kòmsi si pa gen dekalaj nan sa l ap di yo. Èske w konprann sa m ap di w la? M wè sa w di an, paske vrèman vre 3 mwa, e lè sa m wè nou tout lòt bò a, nou ansanm, Dòbicha, n ap fè bèl foto, bèl post. Franchman, relasyon sa sou entènèt, lè n ap gade Lion avèk Fednaelle, se 2 moun ki te montre ke yo damou. Se sa m wè men menm. Monchè, kè m fè m mal pou Fednaelle la. Paske moun sa yo k ap pran pòz kanpe avè l la, k ap ba l vye konsèy la, k ap pouse l fè vye bagay la, men kounye a la li antre nan lojik pa reflechi a, men l ap peye konsekans lan. Ou konn pou sa sa plis fè m mal, Ralph? Wi, wi, wi. Imajine w, pou gen pitit fi w, ki pral wè w ap di konsa, wi, ou fè bouzen, Pou ka achte Eli. Sa blesan. Ou fè bouzen pou ka pou chanm ou ka gen AC pou ka fè glas. Sa pi lèd la ankò pou di konsa wi ou se bouzen, lè w pral jwenn yon nèg ki gen bèl berejèn fò w di l kite manje pou ou. Bagay sa. Ki Fednaelle sa? M pa konn Fednaelle sa non mon ami. Moun ap, wè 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 m ap di w sa klè. Moun sa yo kap pran pòt Fednaelle avèk fanatik sa yo ap touye Fednaelle wi. Se lè yo fin touye Fednaelle yap rann kont ke yo touye Fednaelle. So, lè w di touye la kòmsi pa e kisa yo ka touye? Kòmsi pou sa w di yo ka touye l? Kòmsi emosyon oubyen kòman? Yap pouse l nan yon liy ki pap bon, Fednaelle pral nan liy lan, lè fin moun a chay, ond negatif liy lan pral voye a pral twòp pou Fednaelle, lap kokobe l. E sa m di tou, sitou, sitou Facebook sa, e pa rans. Si, wè si fanatik yo te kanpe yo te di Fednaelle, ok, pa gen wout pa bwa, nou renmen w se vre, ok, ou gentan fè erè a, w al kouche a ti linèt sou Lion, mete kran, si nèg la renmen w, mande l padon, mande padon, si nèg la renmen w l ap tounen, si l pa tounen l p ap tounen. Ou wè Fednaelle ta pran pòz, ok, sorry, e se lòm mwen ye, m ka fè yon erè, petèt se nan yon moman feblès, yo, sa t ap fini. Men, Olye yo ba l tò, yo fè l kwè l ke l gen rezon, pandansetan menm yo menm ofon de yo konnen l gen tò, epi manzè menm ki kèl ki kwè kòmsi y avè l vre toutan, y ap di ok se bouzen pa m ou ye, m dakò se bouzen m ou konsa, li antre nan lojik la tou. Epi l ap plede repete sa podyab. Epi men kote l tonbe. Kounye a la, ou mèt pale, ok. Ou aktris de lane, ou se yon aktris de lane. Ou se yon aktris de lane. Ou sa, an Ayi, nan yon peyi wi, ou se, ou se, ou reprezante sinema nan peyi a paske ou pote tit aktris de lane. Sinema nan peyi a, se ou k ap pwoteje l la, ou se ou ki limyè sou li la paske se ou ki aktris de lane. Ou reprezante peyi a nan koze sinema, se sa l ye, lè w aktris de lane. Pou ou sou rezo nan yon live w ap di sa, w ap pale konsa. Fanatik yo menm y ap aplodi, podyab. E sa m ap di w baz. Fednaelle se sèl mwen ki te ka nan background li kòm coach pou gen de erè l pa fè. Kounye a l ap fè yo, paske m pa la. L ap fini wè ke m te enpòtan mon ami. Ok, e dezyèm kesyon m gen pou ou, daprè jan Fednea, e Fedna, Fednaelle pale, e l fè konnen ke se li ki te konn ap peye kay, ou menm m pa konnen, èske ou menm ou mete nan kay lan tou, èske ou te yon enkapab nan kay la, ou menm kisa ou menm ou fè nan kay lan ou menm, so, èske l fè konnen ke ou pa t konn peye kay tou? Ralph, m di w sa wi patnè m. M pa pral oze di, m pa pral oze di ke m peye kay pou Fednaelle. M pap bay manti sa. Men Fednaelle tou pa ka oze di e li k peye kay la pou kont li tou. Paske kay la, se ren pou ren. Nou chak met mwatye kòb pou kay la anfème. Klè. Klè. Fednaelle pa ka plede. Men timoun yo, kòman w jere timoun yo? Èske ou menm, ou toujou mete manje nan kay la, ou jere timoun yo jan pou w jere yo? Timoun yo, Frè m, e sèl, e sèl, e sèl nan ren m yo pa t sòti. Men, bon, menm dèfwa m konn bliye si yo pa pitit mwen. M gon jan m konn ye avè yo, se lè, se lè, se lè, se lè, se lè bon nanm mwen moute sou mwen fap, m di o. E lè sa m sonje yo pa pitit mwen, tèlman m te close ak timoun yo. Donk, timoun yo, timoun yo baz m toujou fè tout sa m kapab patnè m. Menm, menm lè m pa konble yo a 100 pousan men m Fè sa m kapab la. Timoun yo pa konn manke bagay sa yo. Mwen Fednaelle ap zafè bouzen pou yo a. Fednaelle, li tèlman mal pale, ou di w se fanm endepandan. Ok, ou endepandan, pa vre? M dakò. Men fò yon fanm ki endepandan, pa pral kouche a yon nèg pou elezi. Pa pral fè bouzen pou bagay sa yo. Manje, bon. Ou sipoze kache sa yo. Men, men, lè w wè mesaj sa, kòman w santi w antanke gason, ou wè w renmen fanm nan, e, m wè ke w te mete ajenou, m wè w te mete ajenou tou, ou ta pral fiyanse. Mwen ta pral fiyanse tou. So kòman w santi lè w wè fiyanse w nan bagay sa? Lè m ap gade bout live sa yo, m gon sèl ide ki nan tèt mwen. Rele Fednaelle di, ou konn sa k pase Fednaelle, fè yon ti tan pa pale. Moral ou pa oke. Paske si w ap pede pale, w ap detwi tèt pa w.